Nan ba w plezi, ba w plezi apre gate m gate w. Ou wè tèlman w moute sou vant mwen menm bann ou pa gen ankò. Ah cheri, an men yo ka la bann mwen, pa gen lòt fanm ki pran. Pa gen lòt fanm ki pran. Bon kounye a la pou w bay menm 3, menm 2 ke ou pa ka bay. Bon pou w ta bay 3 ke, fòk se ta nan nenpòt 3 mwa, chak mwa youn. Yeah. Facebook sa tèlman ban m pwoblèm la. E ou menm jènòm sa menm? Kounye a chak jou leve, se nan ou kole la nan telefòn, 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 menm travay ou pap travay. Oh Kati, an mwen anraje, tout sa w bezwen nan kay la m ba ou l. E si w manke manje? Sèl manje m merite, pa vre? Ou pa wè, gade m pou wè non. Gade m pou wè. Ou pa wè? Gen bagay vre wi. Gen bagay vre. Anben, gade, wè lòt semèn nan, donk nan boule m, ou pa chèche mwayen pou travay, pou antre plis kòb nan kay la, gade w ap gade l. E w ap gade l ap pase a nan men yon lòt. Anben cheri a vòl, anben tou di m al vòlè non. A e sèl vòlè pou vòlè pou chache kòb? E si w manke manje, ou pa manke manje, ou pa manke anyen, sa k pase? Pa tèlman lajan an k ban m pwoblèm nan non. Se wè m wè w twòp nan kay la la. Bon ok, kisa w vle m fè menm? Men ban m yon distans. Anben ok, kòm ou di w wè m twòp nan kay la, m pral fè yon. Chèche yon travay pou fè yo, travay pou al travay. Ok bebe. Bon sa m ap fè kounya ou, m pral chache travay m pou fè plis travay epi tou m vle w vin pi gwo, pou w gen plis fòm, bagay sa yo. Kyèt! Manman! Antoulèka, petèt sa, m ap chache fè w pi bèl toujou. Vwala! E si se sa w bezwen? Se sa m bezwen. Ou konnen cheri, m te gen anpil tan m t ap travay deja, m pa t jwenn tan, kounye a la m jwenn tan pou ou, e petèt sa m fè pil tan sa yo la, m te ka byen manje, byen Men kounye a, tan w nan twòp, tan w nan twòp, men ban m yon ti souf. Nan ba w plezi, ba w plezi apre gate m gate w. Ou pa wè tèlman w moute sou vant mwen, menm bann ou pa gen ankò. Ah cheri, an men yo ka la bann mwen, pa gen lòt fanm ki pran. Pa gen lòt fanm ki pran. Bon kounye a la pou w bay menm 3, menm 2 ke ou pa ka bay. Bon pou w ta bay 3 ke, fòk se ta nan nenpòt 3 mwa, chak mwa youn. Si ke ou pa pran desizyon pou chèche yon travay pou fè, pou antre plis kòb nan kay la, m dezole pou ou cheri. Bon cheri a, somè sa m ap fè yo, m ap tcheke sa kanmenm. Men ou sanwont. W ap di konsa m pa ka ba w, m pa ka ba w 10 ke. Bon se vre Bondye, ou pa gen bann. Bon mwen fout ou konbyen kout ke anndan la, e vole w vole vote kay la w ale. Sa e pa koulye a sa. Antoulèka, kounya la m pral chache travay m fout ou sòs m ap fout ou kout wòch. Antoulèka gen bagay manman. Yeah. Ay! Yeah! Tonnè boule m, manzè mete m sou twazyèm pye la ay. Bon, fanm nan di m kounya fò m fè, fò m al travay pou ban m plis kraze. Men antoulèka li pa vle non. Sa m ta fè la? Bon, e ou menm nonm sa menm? Bon, kounye a. Kounya tire sou ban madichon nan ankò. Kote w te ye? Bon, ban m di w yon bagay. Paske lè sa a se pa lè travay ou li ye, di m kote w te ye. Bon, cheri, ban m di w yon bagay. An nou pale. Ok, m lage w. Bon. Ou ka di m ki kote w te ye? Bon, cheri, ou te di m konsa pou m al chache travay pou m al travay. Wi. Pou m jwenn li. Anhan. Ok, Bodji. Se yon semèn ou genyen wi, depi w ap soti a sizè di maten la, w ap antre a setè di swa. Men baby, ki pwoblèm ki gen nan sa? M pa konnen w ap travay sere. Travay ou se a senkè l lage. Kilè l ye la? Men uitè l pral fè la wi. Setè di swa, uitè l pral fè. Ou di l ap lage avè senkè. E m jwenn yon travay, chak tanzantan m jwenn ti m fè. M fè dezèdtan nan lari, m pa wè sa s on pwoblèm bebe. A lè di w te nan tchilip, pa vre? An ban m kòb la non. Bon tchilip, tchilip yo depi w fin fè tchilip la ou peye yo peye w kòb. Cheri y ap peye m y ap fè yon sèl kontwòl ansanm avè m. Bondji, anben kalon grenn bannann met nan bouch mwen Bondji. Bon ok, ki pwoblèm ou gen menm? Ou di m konsa twòp tan nan kay. Bondji ou fè twòp tan deyò a tou. Ou fè twòp tan deyò, ou pa ka di m w ap soti a sizè di maten, w ap antre lakay ou a setè di swa. Ou nan bouda fanm, ou èske ou gen lòt fanm sou mwen? Bon bebe, ou di m pa gen bann epi ou di m konsa pou m al chache lòt fanm, èske ou konnen m gen bann? Si m konnen w gen bann, men kounye a w ap travay. Monchè. Bodji, ou konn sa m ap di w? Si w konnen w ap twonpe m, m ta fè l pou m pa konnen tande. Paske si m ta, si m ta konnen, w ap gen pwoblèm wi. W ap gen pwoblèm avè m wi. Paske w konnen mwen menm mwen se moun gade pou m ka koupe ti sa Bondye ba ou a. Si se cho l twò cho, m ap koupe l pou ou. Oke, m ka konprann sa. Men, w ap travay se vre. Lajan merite antre plis nan kay la. Men ou ka vin pi bonè, cheri. Cheri, fò m travay paske nan moman an e travay la pou ba nou. Ou dire twòp nan lari a. E sa m vle di w, e sa m vle fè w konprann. Kisa w vle m fè? Vin pi bonè. Vin pi bonè. Fò w travay men vin pi bonè. Wè si w pa mete gason sou ou, ou vle kontinye travay, ou pa met gason sou ou pou jere jan m vle pou, sa m vle pou jere a, w ap fout rete, m ap oblije fè w chita la. Ou pou pa al travay, pou rete leve chita chak maten. Bon, Kati, èske m di w m manke manje? Kòman fè m chita la? Rete la se yon pwoblèm li te ye pou ou. Kounye a la m al travay ou di se yon pwoblèm li ye toujou? Se sa m pa fè yon pa non. Ok cheri, si w vle kontinye travay, vin pi bonè. E sa m vle. Men sa k pase, kounye a la, kòm ou te di m ou pa gen bann, ou gen Paske avan yè m gon bann, m gon anvi k pran m la menm. Bon, si w wè si m t ap fè bouzen sou ou, m t ap gentan al nan yon lòt nèg deja. Kòm ou di m pa gen bann, sa k pou di se pa lòt nèg ki gen bann ou bay goute yo deyò a? Oh! Bondji, ou panse sa de madanm ou? M pa di cheri. Bon, lontan m te gen bann pou ou, di m konsa m pa gen bann pou ou, kounye a w di m konsa. Ki jan de reyaksyon sa yo? Bebe, ou konn sa k te pwoblèm nan? A vle di ou te konn fè l e chak nenpòt mwen. Lontan m te gen plis bann. Ou te gen plis bann e aprè sa, ou te konn fè l chak jou, nou te konn fè l chak jou bebe. Ou pa t konn kite m poze. Antoulèka, pandan ke m nan travay la tou, ou gentan konnen m pa t ap ka fè chak tanzantan. Enben, men lè m bezwen w, men lè m bezwen w nan pou m ta jwenn ou. Antoulèka cheri, m ap jere sa pi bonè. M ap fè sa pi bonè pou m te ka vin la, pou nou te ka enjoy nou. Enben, oke baby. Antoulèka cheri, m ap tann manje a m anndan chanm. M pral ba ou l cheri. Oh, Bondji, ki lè l ye la a? Ou gentan vini la a? Ou pa travay jodi a? Se pa travay m pa travay non cheri, ou te di m pou m vin pi bonè. M te di w vin pi bonè, Bondji, men granmaten sa a. Talè w al travay la pou m ka vini a midi. Bon ou menm kisa w bezwen ou menm fanm sa? Èske ou ka esplike m kisa ou bezwen? Ou di m vini bonè m vin bonè. A vle di vini m vini la an bonè a se yon pwoblèm li ye pou ou? Li twò bonè Bondji. Nou menm fanm ayisyèn sa yo, ou wè depi jodi a chè a bliye m. Pase nan moman mwen nan kay la se yon pwoblèm, m al travay se yon pwoblèm, antoulèka wè e kay a m kite pou nou. Kòman kay la pou kite pou mwen an? M ap kite kay la pou ou, tout sa m fè nan jou pa bon. Gade sa m. Cheri! Cheri! Ale nan travay la bebe, vin a 1 è 2 è pito. Manman! Manman frenk! Manman! Ooh! Manman!